pa gen anyen ke l pa di. E se Rodalva ki avwe laverite. Men nivo enplikasyon Frantz Elbé nan asasina a. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm pa w la ki se Nou se Guy Philippe. Nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa, n ap di w abòne. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Se Rodolphe Jaar ki bay FBI des detay sou moun ki finanse asasina a. John Joël Joseph bay kiyès ki patwon l nan asasina a. John Joseph bay moun ki te bay lajan pou l te distribiye atè a, pou l te fè tout sa, tout kowòdinasyon yo. Deklarasyon John Joël Joseph, jisteman Badio gen pou l pale. E sa koz wè Ariel Henry antrave. FBI te fouti tande Badio tou devan jij la. Men pa t gen twòp detay paske Badio pa t tèlman anvi pale devan Walter Wesser Voltaire ki se zanmi l. FBI gen tout dosye. Alò, Madanm Coq ke FBI gen tout detay sou li, sou nivo denplikasyon l sou asasina prezidan an, e ke l te siyen pwotokòl dakò avèk konpayi CTU, konpayi CTU avwe laverite, se verite, e ke Madanm Coq te siyen yon pwotokòl dakò aprè koudeta asasina a, l ap pran pouvwa e ke konpayi sa ap tou rete kòm ajan, kòm bodyguard li, pou asire sekirite li, enben, Madanm Coq sa, jij la retire li pa mete l nan òdonans lan. Èske nou konprann? Pierre Espérance ki te monte nan Fort Lauderdale, nan Florida, pou te vin patisipe nan menm reyinyon ke John Joël Joseph te ladan l lan, ke Maki Kessa te ladan l lan, yo pa mete Pierre Espérance nan òdonans lan. Yo Pierre Espérance hors de l'inculpation. Sa vle di ke Pierre Espérance pa nan dosye a, li pa ka enkilpe. Epi w wè se Martine Moïse ki se yon viktim, ke nèg yo fè tantativ dasasina sou li, avèk debi dekzekisyon, ok, epi li se yon viktim paske nèg yo tiye mari l, prezidan de la repiblik, epi an, mèske mwen di devan pitit li, yo manke tiye li, epi nou deside pou ke nou avili l ankò. Tout medya entènasyonal releye enfòmasyon an, men kounye a, imaj premyè dam nan pral lave avèk kout kòd ke Ariel Henry pran la. Ariel Henry pa pral dèyè 4 miray menm jan John Joel Joseph ye toudenkou an. Men sof ke FBI, lajistis amerikèn, leta ameriken, data sa yo ekstrèmeman enpòtan pou li, e sa k koz yo kouve Ariel. Ariel poko ka rantre e li pap rantre. Olye li ta rantre, li ta pito rantre nan prizon Etazini. Paske se yon bagay ke yo fin avè l, ou twò kriminèl. Granmoun 73 lane, w al tiye yon jèn gason ki te ka premye pitit ou, ki gen 53 lane, ki te prezidan de la Repiblik. Haan, Ariel antrave? Enben, jodi an, bagay la vin pran lòt dimansyon. Kounye a, mesye sa yo ki anba a, ki pèdi pouvwa a, m vle pèp la konn sa, m ap mande pèp la pou yo kòmanse. Pa gen jwèt. Pa gen jwèt, mesye. Si n ap chèche minis, chèche minis. Si n ap chèche kolaboratè Ariel, chèche kolaboratè Ariel. André Michel nan peyi a, li poko vwayaje. E li pa ka vwayaje, avyon pa vole. La Dominikani ap chèche travèse, li, m pa kwè l ko travèse. An nou chèche André Michel, an nou chèche tout kolaboratè Ariel, Marjorie Michel ki nan peyi a. An nou chèche Ricard Pierre, an nou chèche tout ekip lan ki nan peyi a. Pa pèdi tan, paske jodi a se manchèt ke l ye. Nou fè 31 mwa n ap tiye moun, n ap kidnape pou n ka kenbe pouvwa. Jodi a, gang yo fè n bay pouvwa a, enben de fèt pèp la dwe mache sou fyèl nou. Pa jwèt konsa non. Pèp la dwe mache sou fyèl nou. Enben, kisa yo vin pran kòm zam la, an konprenan ke yo kapab batay kont moun ki kanpe, k ap batay pou yon mouvman revolisyon, pou liberasyon peyi Dayiti pou n pran pouvwa? Se nèg sa yo vin kanpe anfas Guy Philippe. Atravè deklarasyon ke Guy Philippe fè nan laprès entènasyonal. Nou cho, mesye. Nou cho. Kominote entènasyonal konn kiyès ki Guy Philippe la tou. Yo konn sa k Guy a. Men sa Guy Philippe di, ankò yon fwa. Epi nou pral tounen sou dosye Ariel la. Pou peyi a, pou moun ki potko tande, konprann sa. Tande sa. Si yon byen bon. Dimwens yo kon. Brother, gon seri de nèg sektè prive, klas politik ki pè amnisti. Amnisti an sa li ye, yo pa menm konn sa k amnisti an oubyen bon. Dimwens yo konnen l, yo pè l. Yo pè sa k rele amnisti a. Tout moun konnen kijan etap yo ye nan kesyon amnisti. Premyèman, gen komisyon verite a. Paske fòk pèp la, fòk nou konnen kijan n fè rive la, kiyès ki ame jèn gason sa yo, kiyès ki ba yo zam, kiyès ki konn ba yo lòd, kòman yo fonksyone. Lè w fin gen verite, w fin konn kòman bagay yo ye la, ou gen jistis la. Fòk jistis fèt. Ay gen anpil viktim. Anpil moun ki oblije kite kay yo. Anpil moun ki tonbe, ki mouri. Lè jistis fin fèt, gen padon. Mwayenan ke moun nan kolabore, kontinye kolabore avèk Leta pou aprann nou, pou di nou kòman nèg sa yo fonksyone, kòman yo itilize yo. Pou sa pa janm retounen fèt ankò. Jodi a ou ka tiye tout nèg sa yo. Epi demen bagay la vin pi rèd. Sa sa pral sèvi la repiblik? Donk se sa k fè nèg yo panike, yo pa vle ke pèp la konn verite. Yo pa vle ke moun konnen kiyès ki t ap ame jèn gason sa yo, jèn fanm sa yo. Kounye a. Tande byen wi. Paske nèg yo entèlijan, yo pa sòt. Si yo te sòt, yo pa t ap mennen w la. Si yo te sòt, yo pa t ap mennen w la. Yo entèlijan. Yo ekstrèmeman entèlijan. E se nivo entèlijans sa ke yo genyen, yo itilize pou yo detwi w kòm pèp. Èske w konprann? Pou yo detwi w kòm pèp. Ebyen sa nèg yo deside fè. Ok? Nèg yo deside pou ke yo menm, yo òganize yo, pou ke yo fon pote boure la, kòm kwa ke gang sesi, gang sela, epi pou yo fon fason pou ou menm ou pa janm konnen verite. Ok? Pou ou pa janm konnen verite. Ebyen jodi a ti mesye yo, ki mete, ki jodi a, ki konprann reyalite a, yo wè ke aprè tout kidnapin tou, paske tout nèg yo milyonè, tout gang yo milyonè, tout gang yo rich nèt, pèp la pòv, yo fin a peyi a, politisyen rich, kòman rele oligak kowonpi rich, gang rich, sa vle di ke se 3, 3 klas yo tout rich. Oligak kowonpi ki se mèt gang nan, li rich, politisyen kowonpi ki se mèt gang nan, li rich, restavèk, restavèk oligak lan, li rich, gang a sapat la rich tou. Sa vle di ke tout klasman yo rich, e peyi a detwi. Men jodi an, kounye a gon klas ke yo bezwen detwi. Oligak la bezwen detwi jenerasyon gang sak la, epi apre sa, nenpòt lè ankò, yo santi yo an difikilte pou yo ba nou lòt gwoup gang. Ebyen se sa ke Guy Philippe deside pou l fin nan peyi a, pou ke li konnen verite sou nou mesye, sou mesye a sapat yo, epi definitivman nou pral nan rasin gang nan, nan faktori k ap pwodui gang nan, nan izin k ap pwodui gang nan. Ebyen lè sa nèg yo pè Guy Philippe. Defèt se Guy Philippe k ap prezidan. E pèp ayisyen demen si Dye ve, fè, fè tande, fè lemond antye wè kiyès ke nou ye kòm pèp. Demen si Dye ve, pa gen rans nan sa. Kòmandan Guy Philippe a lapparèy. Tout ta swete, ta renmen pou yon fòs onuzyèn rantre la, tiye tout, asasinen tout. Pou sa yo konnen an, nou menm nou pa janm konnen l. Pou verite a, pou pèp la pa janm konnen l, pou Ayiti pa janm konnen l. Sa p ap fèt. Fòk nou konn verite a. E fòk nou asire n ke delenkan a kravat sa yo, nèg ki t ap ame jèn gason ak jèn fanm sa yo, kote ti malere ak zèl sapat te ka achte gwo zam sa yo? Kote nèg yo te kab fè tout bagay sa yo, achte minisyon, bagay byen chè sa yo? Donk tout moun sa yo, yo panike, yo pè. Yo pa ta renmen ke gen komisyon verite pou mesye sa yo, jenn gason, jenn fanm sa yo vin di n verite a, vin di la nasyon verite pou nou konprann e pwoblèm nan. Donk tout efò yo kounye a la, tout jefò yo, tout sa yo vle fè, se pran pòz nèg de byen yo, epi anba anba ap mande pou l'ONU vini, vin asasinen tout. Epi aprè, lè yo bezwen l ankò, lè bagay la ap sèvi enterè yo, pou yo reyame lòt jenn gason, lòt jenn fanm, epi pou sik la kontinye. Nou menm nou te pwomèt ke n ap ede pèp nou, n ap kanpe e n ap pran tout mezi pou n ede pèp ayisyen, pou n soti nan twou ke n ye a la, kèlkeswa sakrifis pou nou fè a. Paske Leta gen anpil bagay li pral depanse, moun ki viktim yo, moun ki te oblije kite kay yo, moun yo kidnape yo, moun yo kraze ti biznis yo, fòk Leta peye yo. Ah, gon pwomès la wi. Kòmandan Guy Philippe, gon pwomès la wi. Enben tout moun ke yo te kidnape, tout moun ke yo te kraze biznis yo nan peyi a, Guy Philippe reponn. Otomatikman li rive nan tèt leta a, li pral jisteman l ap monte de komisyon pou al wè avèk moun sa yo, pou ke yo repare moun sa yo. Paske fòk leta remèt moun sa yo lajan yo, byen yo, ke yo pèdi. M ap mande pèp souvren, an nou kòmanse gonfle ponyèt nou. An nou kòmanse gonfle ponyèt nou. Yon kesyon pou chak grenn nan nou k ap tande, k ap gade la a. Nan premye sòti platfòm YouTube Info Bertho maten an, nou te poze kesyon an, nou te jwenn de repons. Men mentnan m bezwen plis repons. Avan ke n al pi lwen. Ayisyen frè m, sè m k ap tande m, k ap gade m la, reponn sa pou mwen nan espas kòmantè lan. Èske manifestasyon te kapab fè Ariel Henry nan kanpe lwen? Avèk nivo vyolans ke Ariel Henry t ap egzèse sou pèp la nan peyi a. E laprèv, 7, 7, 7 fevriye 2024. Reponn sa nan espas kòmantè lan pou mwen. Èske Ariel Henry, tande byen wi, èske manifestasyon ki t ap fèt kont Ariel Henry an te kapab kenbe Ariel Henry nan kanpe lwen, nan DDN, jiskaske pou FBI met men sou li? Reponn wi oubyen non. Paske li enpòtan jodi a pou n fè egzèsis sa, paske kòmantè sa yo rete. An nou fè sa pou peyi an. Èske manifestasyon ki t ap fèt nan lari Pòtoprens yo te kapab met Ariel Henry nan kanpe lwen? Reponn, tout moun reponn sa pou mwen nan espas kòmantè. A linanimite, m vle tout moun reponn. Tout moun ki konprann, ki ka di non, di non, tout sa ka di wi, di wi. Èske, wi ou non, ok, wi ou non, n ap reponn, manifestasyon te kapab mete Ariel Henry nan kanpe lwen? Reponn sa pou mwen. Ok? M bezwen nou reponn sa. Epi, vwala, ann avanse. Mentnan, si manifestasyon pa t kapab mete Ariel Henry nan kanpe lwen, wi oubyen non, èske se pa mesye avèk zam yo ki jete gouvènman Ariel la? Di m sa. Reponn sa pou mwen nan espas kòmantè lan. E pou n fè l. Èske se pa mesye avèk zam yo ki jete gouvènman Ariel la? Wi oubyen non? E, reponn pou mwen. Si se yo menm w ap di wi, se mesye ame yo. Ok? Si se yo menm w ap di wi, èske se pa mesye ame yo ki mete Ariel Henry deyò avèk gouvènman l lan? Wi oubyen non? E pou nou reponn nan espas kòmantè, paske kòmantè yo ekstrèmeman enpòtan. Jodi a pa gen lojik kòmsi k ap vin pase pa kat chemen. Fò n di l jan l ye, bann ipokrit. Gang a kostim fè touye moun, gang a kravat touye moun, gang a sapat touye moun. Tout se gang. Wè dwa kòmsi m ta di w ap pran yon gang w ap kite lòt gang. Si n ap rezoud pwoblèm gang, fòk nou pran 3 echèl yo. Premye echèl, dezyèm echèl, twazyèm echèl, fò n pran tout pou n rezoud pwoblèm nan. Ebyen Guy Philippe mande verite atravè yon komisyon de verite. Mezanmi silvouplè. Reponn nan espas kòmantè lan mwen, èske se pa nèg avèk zam yo ki mete Ariel Henry nan kanpe lwen? E mentnan nou fin reponn, si ke se nèg avèk zam yo ki mete Ariel Henry nan kanpe lwen, kiyès ki ka pa negosye ansanm avè yo? Dans tous les pays du monde konsa li fèt. Kiyès ki pa, èske ou ka pa negosye avè yo? Ou pa kapab pa negosye avè yo. W ap negosye avè yo. Ap gon limit kèlke pa, men ap gen, fòk gen negosyasyon. Paske yo jete Ariel, ou pa ka pran pouvwa ou menm. E se yo k ka ba w pouvwa avèk pèp la. Apa m pran nou la? Mwen menm, pou verite a pale. M vle nou pa ipokrit. Nou se fanmi zanmi platfòm YouTube Info Bertho. Ok? E m pa vle pou ke nou ap eseye fè ipokrizi avèk de bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Fò nou fè trè atansyon. Ok, fò nou fè trè atansyon. Evite yon seri de bagay. Evite yon seri de bagay. Paske sa yo pa bon ditou. M toujou di nou batay peyi pa konn fasil. Men se moun ki gen kè, se moun ki gen nanm ki fè kalite batay sa yo. Fòk nou òganize nou, fòk nou pran angajman nou, fòk nou pran responsablite nou. Ok? E batay pou nou batay. Nou pa ka nan tete lang. Sa k pou fèt la, li dwe fèt. Fò n pa jwe. Èske w konprann? Ebyen, kòmandan Guy Philippe fè deklarasyon sa, tout nèg gen kè sote, kote ke Guy Philippe di, il faut que nou vin avèk yon estrateji amnisti pou ke nou òganize nou, pou nou ede peyi a konnen verite. Komisyon, atravè yon komisyon de verite. E se sa, wi, m ap repete l ankò, men ni, avan ke n travèse, paske mesye bandi yo pale, chak mesye bandi yo fè yon gwo deklarasyon la, sa m te mande yo mwen menm pou yo ke yo te mete, yo libere tout wout piblik, tout vwa piblik yo, tout wout nasyonal yo, ebyen mwen tout mesye yo pale, yo pale, Kanaran pale, e genyen nèg Latibonit yo pale, yo di tout moun nan Gran Nò lan kapab sikile libe libè, m di bravo, paske avanse sa yo m te bezwen yo, m te bezwen avanse sa yo, e tout lòt gwoup pale, an nou tande Guy Philippe pou n travèse nan mesye yo ankò. Se yon byen bon. Dimwens yo kon. Brother, gon seri de nèg sektè prive, klas politik ki pè amnisti. Amnisti an sa li ye, yo pa menm konn sa k amnisti an oubyen bon. Dimwens yo konnen l, yo pè l. Yo pè sa k rele amnisti a. Tout moun konnen kijan etap yo ye nan kesyon amnisti. Premyèman, gen komisyon verite a. Paske fòk pèp la, fòk nou konnen kijan n fè rive la, kiyès ki ame jèn gason sa yo, kiyès ki ba yo zam, kiyès ki konn ba yo lòd, kòman yo fonksyone. Lè w fin gen verite, w fin konn kòman bagay yo ye la a, ou gen jistis la. Fòk jistis fèt. Ay gen anpil viktim. Anpil moun ki oblije kite kay yo. Anpil moun ki tonbe, ki mouri. Lè jistis fin fèt, gen padon. Mwayenan ke moun nan kolabore, kontinye kolabore avèk Leta pou aprann nou, pou di nou kòman nèg sa yo fonksyone, kòman yo itilize yo. Pou sa pa janm retounen fèt ankò. Jodi a ou ka tiye tout nèg sa yo. Epi demen bagay la vin pi rèd. Sa sa pral sèvi la repiblik? Donk se sak fè nèg yo panike, yo pa vle ke pèp la konn verite. Yo pa vle ke moun konnen kiyès ki tap ame jèn gason sa yo, jèn fanm sa yo. Kounye a yo tout ta swete, ta renmen pou yon fòs onuzyèn rantre la, tiye tout, asasinen tout. Pou sa yo konnen an nou menm nou pa janm konnen l. Pou verite a pou pèp la pa janm konnen l, pou Ayiti pa janm konnen l. Sa pap fèt, fòk nou konn verite a. E fòk nou asire n ke delenkan a kravat sa yo, nèg ki tap ame jèn gason ak jèn fanm sa yo, kote ti malere ak zèl sapat te ka achte gwo zam sa yo? Kote nèg yo te kab fè tout bagay sa yo, achte minisyon, bagay byen chè sa yo? Donk tout moun sa yo, yo panike, yo pè. Yo pa ta renmen ke gen komisyon verite pou mesye sa yo, jèn gason, jèn fanm sa yo vin di n verite a, vin di la nasyon verite pou nou konprann e pwoblèm nan. Donk tout efò yo kounye a la, tout jefò yo, tout sa yo vle fè, se pran pòz nèg de byen yo, epi anba anba ap mande pou l'ONU vini, vin asasinen tout. Epi aprè, lè yo bezwen l ankò, lè bagay la ap sèvi enterè yo, pou yo reyame lòt jenn gason, lòt jenn fanm, epi pou sik la kontinye. Nou menm nou te pwomèt ke n ap ede pèp nou, n ap kanpe e n ap pran tout mezi pou n ede pèp ayisyen, pou n soti nan twou ke n ye a la, kèlkeswa sakrifis pou nou fè a. Paske Leta gen anpil bagay li pral depanse, moun ki viktim yo, moun ki te oblije kite kay yo, moun yo kidnape yo, moun yo kraze ti biznis yo. Fòk Leta peye yo. Fòk Leta fè yon jan pou l dedomaje moun sa yo, paske se sou responsablite Leta ke moun sa yo viktim. Fòk moun sa yo ka tounen lakay yo. Se devwa Leta. Men fòk nou konn verite. E pou n konn verite a, li pase pa sa. Fò n tande mesye yo. E fòk mesye yo gen enterè pou yo pale. Fòk yo gen yon santi yo gen yon enterè pou yo ede nou konprann konpleksite pwoblèm sa. Sinon nou pral retonbe ankò nan menm pwoblèm nan. Se sa yo vle fè. Se sa oligachi a.